mirak li. Se asi chèn li ye. Ou menm ou a Betèl. Jounèlman ou pran kas. Ou gen dwa pa ouvè l gwo radyo lakay ou pou moun pa kenbe w, men w tande l nan kas. Menm kote w ap tande l la, nanm ou plen fè. Lòske fè sa yo kòmanse manje kò espirityèl ou, li pral fè enpak nan adorasyon k ap fèt legliz la. E vè sa yo, pou w wè yo, fò w gen sa yo rele revelasyon. E pa tout peche je chanèl ka wè. Fò w gen zye espirityèl. E gen peche ki egziste, men ou menm ou poko konnen. E sa fè ke jounèlman ou sispann kite sèl la antre anndan w, lavi w ap kale fè. Fizikman, menm jan w fè efò pou w kapab chita la. Gen moun ou wè chita la, ou wè chita, non, ou wè w chita, chita la, gen yon pakèt preparasyon. Moun k achte savon chè, èske w konprann? Li benyen, li met pafen, eksetera. Li vin chita la nòmal, ou ka ba l akolad, hein, pou kò l pa degaje, pou l toujou ret an sante. Konsa tou, espirityèlman, jounalman w fè yon jou san benyen anndan levanjil la, w ap santi fò. Amen. Menm jan w wè fizikman w ap benyen, w ap netwaye kò w, w ap savonnen, konsa tou, espirityèlman, ou bezwen chak jou pou w ap benyen, plonje dans le sang de l'agneau. Gon bagay anpil moun pa ka konprann. Lè Jezikri di konsa ke, soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Sa pa vle di konsa ke nou gentan rive dans la gloire, nou gentan rive dans la perfection. Antanke imen, m kapab komèt yon erè, men imedyatman m konsyan ke mwen rekonèt mwen fè yon bagay ki pa bon, mwen vyole la loi de l'esprit, m al plonje nan sang de la. De l'agneau. Men gen moun, l ap mache sou moun san benyen, e l pa vle di, e l pa vle w di l santi fò. Amen wi. W ap degaje, w ap pale a moun lèd. Gen moun li maledve, l pa vle di moun di, li pa vle moun di l maledve. Amen. Se sèl la kòmanse diminye. Ou wè jan lontan l pa t konn pale ak pastè l konsa, se vè nanm li kòmanse gen. Vè. Li pa t konsa. Lè w te pale, oh, pastè, e pa, e, ou wè moun nan ap pale, l ap bay yon repons avèk soumisyon. Èske w konprann yon repons avèk soumisyon? Pastè, e pa fòt mwen, se lekòl la, mezanmi gen neglijans tou wi, men m ap priye Bondye, e, m te konn pran plis jou nan revèy la, revèy la gentan sou 20 jou, e 3 jou, ede m priye, m ap fè efò, m ap fè efò. Men moun vè gentan pran nanm li. Nou t achte rad banm mete wè moun kay mwen. Vè. Vè kòmanse gate. Alò, asanble a. Sèl la pa non sèlman pou l bay gou, men l anpeche vè pran nanm ou. Vè sa yo se kisa yo ye? Se ipokrizi. Se ògèy. Bondye beni w. Gen moun ki ògeye, ou wè l ka fè yon bagay. E ou menm yon bon priyè l pa ka fè, l konpòte tèt li kòmsi li pa bezwen moun ede l fè levanjil. Gen moun ki konn ògeye, ou gen twòp konesans, men mwen anyen l pa konnen. Li gentan konpòte l, moun pa ka pale avè l. Pa mande si l jwenn pastè k lejète ki k ap mete yo tou santi di sou pwogram. Amen wi. Menm netwaye l poko netwaye. Alelouya. Souvan fwa nan chache talan, nou konn pran anpil kou. Alelouya. Moun nan ka gen talan, li gen kapasite, men li pa gen gras. Nou bezwen tou lè de. Nou bezwen ni talan, ni gras. Se vre, jèn gason, mwen gen kapasite pou mennen jenès la entèlektyèlman. E o nivo de lidèchip, mwen konsepsyon, mwen vizyon, mwen son òm prepare. Men sou kesyon lapriyè ou fè ze? Sou kesyon lapawòl ou fè ze? Alelouya. Gen de lidè k ap fè, Bondye pral touye nou. Gen mesaj ou wè, Bondye pa okipe w non. Premye moun pou Bondye ta touye ou menm. Ou wè nèg la poko konvèti sou kesyon sa yo rele fi. Ou pran l ou mete l chèf. Ou kenbe l plizyè fwa. Plizyè moun diferan pot plent pou ou. Ou di Bondye konn repare moun. Bondye te di w li trete deja. Gen jèn gason, maryaj pa ka trete l non. Alelouya. Bondye beni w. Amèn. Toutotan ou pa detwi vè nan lavi l la, si w marye jèn gason a tout vè nan nanm li, lè l vin marye, l ap mache pike jèn fi la sanble a. Paske vè ou pa, paske vyann nan depi l gate, l ap gate tout sa k kole sou li nèt. Alelouya. Gloire à Jésus. E sa fè pastè, se met kanson nan kay ou. Bay sèl. Moun nan move, si l la e pou l pran sèl. Depi w ka rive nan chodyè lakay mwen, fò w pran sèl. Amen. E ba vre. Alelouya. Fò w pran sèl. Alelouya. M pa bezwen konnen w te X, ou te Y, ou te Z. Fò w pran sèl avan. Fò w sizonnen. Fò w gou nan bouch. Amen. Pa gen afè de bèl pla. Nou bezwen manje ki gou nan asanble a. Bèl men san sèl. Ki gou. Amen. San Bondye beni w. Alelouya. Paske fòk levanjil la preche dirèk e endirèk. Amen. Dirèk, ou anonse l bouch a bouch. Endirèk, sa w di a li reflete sou konpòteman w. Sa w di a reflete nan abiman w. Sa w di a reflete nan repons ke w ap bay la. Lè sa pou w pa tounen farizyen tonm blanch. Hein? W ap chaje machin nan, men ou menm ou p ap ale. Se sa Jezi Kri te di avèk disip yo. Li di, wè, fè tout sa nou wè Farizyen yo di nou fè, men pa fè sa yo fè. Isi a pa sinagòg, se legliz. Amen. Lè w anndan sinagòg, yo di w fè, yo menm yo pa fè. Amen. Men legliz, Bib la pou nou tout. Gen moun ki panse ke lè yon moun ou se yon evanjelis, ou se yon pastè, ou se yon doktè, kòmsi Bondye ba w yon gras anplis, kòmsi l ba w yon tolerans, gen bagay si w fè, li gade w, epi lòt moun mèt fè l, l ap touye yo. Non, menm Bib la pou nou tout. Menm prensip la pou nou tout. Bondye pa di vèsè sa pou frè sa, non, menm lajan k achte nou tout. Tou senpleman, Bondye rele l, li mete yon kapasite nan li menm pou l antanke kolaboratè pou ede l travay nan nanm. Alò, chè byeneme dan le Senyè, m pa konn kote ou te lage savè w la. Al chache l. Ou konn ki bò. Dayè, gwo peche yo pa fèt anndan legliz. On nèg ta bandi anpil, ou ta vin mete men sou fi a. Ou ta bandi anpil. Tout moun t ap gentan wè e ta fè ak nan tèt ou. Ou panse tout legliz gon bòdigad ki pou pran w pou mare w al gade sa k nan tèt ou pou yo kesyone w. Men kote w pèdi lisans lan, al chache l. Al chache l. Alò, se sa Jezi t ap di. Ou se sèl, ou sale lemonn. Nan Matye chapitre 5 apati de vèsè 13 a 16. Sèl pou sale lemonn. An nou degaje nou pou nou bay gou nan tout sikonstans. M pa bezwen konn konbyen pri ou vo. Nou bezwen gou lakay ou. Èske moun ka manje w? Bondye beni w. Patat la ka bèl se vre, men depi pike. Bondye beni w. Wè, bannann nan ka bèl se vre, chou a bèl se vre, li vann chè, men depi vè pike l, y ap tchake w, mete w nan sachè, al jete w. Kèlkeswa nèg ki la. Lidè k la. Tout ou wè y ap mete w sou pwogram, gen moun ki konn fache dèske yo site non l fò. E sèl lè w gen lakay ou wi frè. Gen moun konn di konsa ke yo rele pou fè priyè twòp, li fatige. Al vòlè pou wè si y ap rele w. Amen. Ou santi w bouke? Hein? Èske w konprann? Al pale afè moun. Bondye beni w. Se sa. Alò, an nou mande Bondye aswè a, ki vè ki nan nanm mwen? Ki vè ki nan nanm mwen ki anpeche m grandi lakay Bondye? Ki vè ki nan lespri m? Mande Bondye pou l fè w yon radyografi, pou l revele w ou menm. Gen de pafwa nou fè vi nou n ap lapriyè pou n ap mande Bondye louvri zye nou sou lavi lòt moun. Men nou pa janm mande Bondye moutre. mwen menm. Hein? Gen moun ki bati otorite l konsa, kòmsi nivo onksyon l baze sou nonb de moun ke l wè lavi yo. Tandiske lavi w pa bon. Ou kapab wè lavi moun, men ou menm mande Bondye, men mwen pou fè lòt moun wè m tou. Amen. Jezi. Paske latè chaje vè. Men avèk sèl la, n ap detwi yo. Mande Bondye pou l detwi vè nan lang ou. M santi mo yo vilgè. Men gen de mo ou di yon moun, ou blese, moun k ap blese moun, moun k ap voye moun anlè. Hein? Epi l di, bliye atrap li. Nan Efezyen 4 vèsè 30, li di konsa ke, N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Sètadi ke atriste Sentespri Bondye nan lavi w se yon peche ke l ye. Gen bagay ou di yon moun, ou blese nanm li, ou blese kè l. Se yon peche ke l ye. E tèks sa mete moun a reflechi. Atriste ka koz yon moun pa sove. M pa pale atriste de moun ki poko jwenn travay non. Moun ki poko jwenn manje non. Moun ki poko jwenn pitit non. Peche konn atriste moun. Gen bagay ou fè, Sentespri la ki, l atriste. E depi twonpèt la sone, ou prale. Konbyen moun ki atriste espirityèlman la? Hein? Men moun vè gentan anvayi l, pa anpeche l fè, pa anpeche l danse, l danse menm jan avè w. Èske w konprann? L alèz, èske w konprann? Men moun ki santi e gon fil ki dekonekte, hein? Gon bouton ki ta sipoze ouvè k fèmen. W ap wè moun sa, se yon kote l pral desann li, li pral rechèche la prezans de Dye. E David di nan Sòm 51, li di, Seyè, pa retire Sentespri w nan mwen. Pa gen kretyen san Sentespri. E se pèsonaj sa yo mete l deyò. Depi yon legliz kite Sentespri fè sa l vle, konnen bèje sa e Bondye k rele l, li pa yon mèsenè. Moun met Sentespri deyò. E Sentespri la tou, nou kapab di w, se yon diktatè l ye. Sentespri. Kote w te panse w t ap preche maten an, l pran moun deyò l mete preche. Sentespri. Lè Sentespri pa la, Ka wè 20 tan, menm moun ki t ap preche, menm yo menm ki toujou la. Amèn, amèn, amèn. Hein? Paske Sentespri pa ka bay, Sentespri pa ka fè anons. Non. Lè Sentespri pa la, se lòm ki fè anons. Amèn. Men lè Sentespri la, èske w konprann? Se vre, Dye bezwen, men anons legliz la, l ap prepare anba pwisans di Sentespri. Kote m fòme nan legliz mwen, epi pastè konn rete l di konsa, m bezwen tande yon mesaj nan bouch yon moun ki pa sou chè a. Yon moun, paske gon pakèt bann moun Sentespri ap fòme anba la ou pa wè yo. Amèn. Ou pa wè yo. Men se Sentespri konnen yo, men lè a rive pou yo leve. Amèn. Men pandan w la, m ap di w pa kite vè detwi w. Netwaye lavi w. Netwaye lespri w. Retire ipokrizi. Retire ògèy. Gon bagay m ta renmen di avan m kite mikwo a. Se pou tounen, ban m prete ekspresyon sa, tounen yon rastamann anndan legliz. Kite Melo pale w mal. Kite Melo di w gon sèl soulye. Deja legliz la pa gwo. Ay, tout rad ou gen y ap konnen. Y ap konnen. Moun nan pa bezwen tripotay pou sa. Si m gon sèl chemiz wouj e la m konn chita, ki moun p ap konnen chemiz wouj sa e pou mwen? Bon, kite Melo di de sèl ou gen. Si w pa vak anndan levanjil sa, vè ap pike w. Tande poukisa yon moun pèdi yon wayòm syèl wi. An yo di kò sa e sèl li genyen, se yon inifòm, se yon ekipman li ye, se yon lavan m metanm. Poutèt sa, pou yon ti grenn mo konsa ou kite l voye nan lanfè. Ou ap kite legliz la. Moun, e sa fè tou pastè, yon moun ou wè tande k ap plen pou moun k ap pale l mal, moun sa pa ka lidè anndan legliz. Moun sa pa modèl. Hein? On moun k ap pran sentsèn, poutèt li tande yo te di yon pawòl sou li, li pa renmen. Moun sa pa ka prezidan dam. Hein? Se tou nòmal. Moun nan, o, lè m gen cheve, m al vin legliz, yo di bò tèt mwen manje. Se tou nòmal. Paske Bondye se yon Dye jalou li ye, li di sa nan Detewonòm. Paske gen cheve te nan tèt ou, se cheve lajan gason yo ye. Amen. Cheve vakabon te konn ap ba w kòb, ap achte gwo pomad, èske w konprann? Hein? Gwo alonj, hein? Gen plizyè tip dalonj kounye a wi. Gen alonj se ak kòd. Ou te konn wè de seri de kòd e nan tèt kabrit yo mete yo. E nan tèt mouton. Èske w konprann? Bondye beni w wi. Ya, sa ka tèlman travay. Kòd la te nan kou kabrit la. Li nan tèt medam yo. Epi men Bondye pral sèvi avè w, li di rès cheve sa yo pral retire. Ou mèt ba l tan, cheve a gen pou vini. Gen pou vini sèm. Oh oh. Bèl se lakay Bondye sa sòti. Bèl pa sòti lakay dyab. Hein? Vye grès lemond lan, kite Bondye deseche w, li gen pou l ba w grès pa l. Hein? Hein? Vye koulè savon 7 mirak yo. Hein? Gen moun pa bezwen achte savon, tout moun konn fè yo. Bondye beni w. Tout moun konn kijan pou l fè po l wouj. Ebyen, vye koulè sa yo, ou mèt kite yo ale. Men lè tan an fin pase, Bondye gen pou ba w bèl koulè. Moun ap mande w a ki savon w sèvi. W ap di, wè mwen menm, m pa konn a ki savon. Li nenpòt vye bout savon 15 goud. Hein? E avè yo m benyen. Men se gras bon. Wè jèn fi nan lemonn ki chanje koulè yo pou yo ka jwenn gason. Wè ki nèg yo jwenn, nèg k ap bat moun. Vye bozè. Hein? Bon bagay m wè isi. Mwen m mande kòman on fi fè bo a on nèg k ap met tabak nan dan. E bagay ki fè moun pwòp wi. Bon gou. Lè moun ap manje ka wè dan l nwè. M pa kwè bwòs ka retire bagay sa. Epi wè jèn fi. Wè nèg ap gen mennaj. K ap rale tabak la. Epi sa bwòs dan pa kite, epi l ap rale l. Men jounen jodi a, si levanjil retire w nan bagay sa yo sèm. Bondye beni w wi. Bondye retire w, li repare w, retire w nan men. Kounye a la, li pral ba w bèl koulè. Bondye beni w. Amen. Ya, li gen pou l ba w bon cheve natirèl. Pa prese, pa kouri. Deja, w ap gade byen pou wè nan monn sa. Lè yon jèn fi met cheve nan tèt li, ou di l bèl, se yon sakrifis ki mete l. Amen. Wi. Ou pa konn kote l manje pa gou l bay mari l nan fè koutaj pou l achte cheve, nan fè koutaj pou l achte bagay met nan tèt li. E sa fè gen yon sèvitè Bondye, wè Bondye ba w yon fi, ou wè ki pa konn bagay sa yo, li bon pou ou. Ou menm jèn gason k ap chache limena, w ap depanse ni pou cheve, ni pou savon, ou pa ka pa pòv. E lè w pa ka ba li, se tou nòmal pou l repwoche w, pou l di w konsa ke, lè m t avèk Ti Jak lontan, men kòman l te trete m, men pa ka tann Bondye. Alelouya. E gon pakèt k ap fè sanblan, yo poko trete non. Apre yon tan, ou pral wè yo wi. Se kite le sèl la sale l avan l ba ou. Men si w ap pran jèn fi k poko sale, sèl poko antre nan nanm li, w ap soufri anpil. W ap soufri anpil. W ap soufri anpil. E m son moun ki legliz lontan. Gon pakèt bann jèn fi mari yo ap bimen yo men yo pa ka pale. Amen wi. Yon pakèt bann Ismaël yo ye, bann bourik mawon yo ye. E bagay ki fèm mal, lè yon jèn fi kenbe tèt li, hein, li grandi, li nan koral, epi wè pou kiyès li al prepare pou yon vakabon. Epi w wè yon jèn fi ki te nan lemond lan, ki fin mennen tout gè li, hein, lemond fin bwè tout ji l, epi l vin la, epi Bondye lage yon bèl ti Samuel nan men l. Epi ou menm ki la ou pa ka tann pou al pran yon Ismaël, yon pitit bouk mawon. Amen. Elas. de kouzin mwen nan fanmi Richard, yo etidye. Ou konn wè de se de jèn enjenyè, nèg inivèsitè vini. Yo fè malonèt. Yo pa ale. Yo gad wè se vye nèg sou katye a k pap fè anyen, nèg k ap chita sou bout mi. Moun lan panse nèg la e rasta li vin fè dlo l vin bote. Ah, li gen madanm lontan. Pa kite bagay sa rive w. Lè vè pran nanm ou, li rann ou avèg. Kèlkeswa jèn fi ki la, mwen tande gen jèn fi k ap di, wè mwen menm pa gen moun ki la pou mwen. E Bondye k konn moun. Yon jèn gason ki nan fòmasyon pa ka bèl sè m. Li pa ka bèl. Amen. Hein? Kòman w ka fè bèl? Bondye ap pétri w. L ap moulen w. Kote pou ta bwè malta e nan dlo sikre w ye. Bondye beni w. Amen. Hein? Ou manje 2 kiyè diri, ou bwè prèske demi galon dlo pou vant ou ka fin rive. On nèg konsa pa ka travay. Amen. Bondye poko mete nonm nan nan travay. Kòman w fè pou l mete pantalon, pantalon nèg ou renmen yo? Nèg la nan fòmasyon. Amen. E depi w ap byen manje, ou pa ka pa mèg non. Depi w mèg, ou pa ka pa lèd non. Amen, amen. Men lè Bondye fin repare nèg sa, ou pa mande Bondye padon, di si m te konnen m te obeyi w. Oh, si m ta montre w foto 2010 mwen, w ap byen ba mwen. Bondye beni w. Amen. Wi. M te konn vin legliz a sandal. Se pa mwen ap bay lamen. M sonje te gon mesaj ki te preche. Epi, pastè legliz mwen an preche, epi l di, antanke kretyen, ou pa ka achte nenpòt rad. Gen moun ki renmen mayo gen gwo ekriti yo, gen ekriti se bagay mo betiz yo ye, se de bagay ekritwa ki dedye a mond envizib. Lè w se kretyen ou pa ka achte yon mayo gen yon ekriti ou pa konn sa l vle di. Ou pa kab achte mayo gen gwo tèt tonton ladan yo. Sa yo pa pou kretyen. Gen bagay pou atire demon sou ou. Epi, men mwen menm ki vle sèvi Bondye, m gon mayo gon gwo bèt nan do l. Sèvitè a pa tann mesaj la fini non. Di frè Richard pa vin a mayo sa ankò non. M pa gen plizyè non frè m. Sètadi ke gen bagay pou sèl la rantre, e pa fasil non lè sèl la rantre nan ou. Men m te dakò vin a yon sèl mayo. M pa t gen kòb pou m te kraze yo non. Tou gwo nèg. Gen de pafwa pantalon m konn fè akòdeyon. Ou gade di akòdeyon, pantalon an twò laj ou pran sentiwon w ap sentre l. Epi w lage mayo a sou li. On nèg konsa, kot jèn fi pral renmen? Men, lè move tan yo fin pase, lè Bondye vin soufle sou ou, ou pral wè, kou nèg la fin repare, Bondye ba ou l te rete, tout moun pral wè l pa t sanble w. Tout moun pral di dyab konn pale. Tout moun pral fè vye sonj, pral fè vye rèv. Tout moun pral di konsa, o se mwen Bondye t ap bay li. E vre. Gen ipokrizi konsa tou anndan legliz. Gen k ap sèvi Bondye, yo ta renmen se vye nèg pou pran. Men lè w kenbe tèt ou, o Bondye pa ka ba w dyaspora. Sa l ye l pa ka ba ou. Pa fòseman moun Bondye ap ba w fò l nan asanble a non. Men l ap nan legliz inivèsèl. Li gen dwa pa nan legliz lokal sa la. Menm bò kote pa m nan, men tou senpleman ou kenbe tèt ou dwat. E gen bagay ke w fè antanke jèn fi, gen nèg Bondye ta pral ba ou l chanje l. Amen. Bondye beni w. Gen fi Bondye pral ba ou, ou menm ou antanke jèn fi. Mache pran vijinite e pitit fi moun. Ou nan batis, ou fiyanse, ou bay bag, ou sove w ale. W al nan dedye, ou nan pannkot, tout kote w pase w ap fè dega, w ap fè renmen. Lè w vin la, piske w parèt tou nèf, ou tankou yon ti bebe k fenk fèt. Alelouya. Pou ou menm ou panse Bondye pap baw on moun ki pou leve bata. Gen fwa yo konn wè ou konn tande on fi ap fè on nèg pase mizè. Pa kouri di dyab pran fi a non. Bondye kale moun tout jan. Amen. Kesyone nèg la, kòman vi jenès ou te ye? Alelouya. Paske fi a ka pa bon se vre, men ann gade èske se pa on fwèt Bondye ap itilize poul kale w. Ou pa konn pòte sa non. Non ou pa konn, ou pap dakò. Amen wi. Ou pap dakò. Gen bagay ke w fè Bondye antanke jèn fi, Bondye ap ba w yon nèg ki pou fwete w. Non ou pa konn pòte sa. W ap di, e dyab, ou te mèt te priye pou l mouri. Ou te mèt te fè aksidan, tout moun mouri nan machin nan. L ap viv. L ap viv. Ay, son frèt. Kout frèt yo a rabese. Lè w desann devan Bondye, w mande gras. Paske gen bagay ke w fè anndan legliz, fò w peye. Pou m tèmine, m pa vle ale twò long non, m te di sa. David te kouche yon madanm yon nèg ki t ap pran plezi l. Bondye fè yo kouche 10 madanm pou li. Li te fè sa an kachèt. Èske w konprann? Lè w tande wa David fèmen ak Batcheba, gwo sòlda kanpe a zam konsa, veye w ap fonksyone anndan. Bondye, konn sa Bondye fè? Li fè yo pran madanm pa l yo sou do palè yo pran tout moun ap pase ak David. Amèn. Ou lè w pral di, e dyab ki kraze frè, gen bagay se konsekans. E sa fè m toujou di pridan, tan bebe a fini. Ou pa nan inyorans ankò, ou konn lapawòl. Gen bagay ou fè antanke bebe, ou lage yon telefòn nan yon bokit dlo. Ou konn wè papa di nou ou pa ka kale timoun nan, ou te konnen nan laj li ye a, kote ou te met telefòn nan li t ap rale l vide l nan dlo a. Yon timoun 8 an papa, m di w tout sa k pa pou w pa manyen l, w ap pran bon tap. Yon timoun 1 an, 9 mwa k ap kanpe bagay, w ale ou pran yon telefòn, ou pran asyèt manje, ou mete l bò tab, epi w ap vin kale l pou manje. Ou, e ou pou yo ta kale. Amèn. Enben se de menm tan tou, lè w gen konesans de la pawòl, ou pa nan tan inyorans, tout sa w fè, y ap ekri, e Bondye ap kale w. Se vre gen dwa pa anpeche w sove, li pa retire sali w, paske w mande padon, men konsekans lan w ap peye, w ap peche Sendomeng, ou pral peye l Etazini, ou pral peye l Chili, li pa fòseman se la w ap peye l non, men sa ekri, ou te blese yon kè. Amèn. Ou te blese yon nanm. An nou detwi tout vè ki nan lavi nou k ap anpeche nou viv la gras de Dye. Nou swete ke le Senyè li menm nan amou li, li kapab beni nou. Ke l kouvri w, ke l kache w. Bondye avèk nou. Gade jan Bondye ap beni w pi fò ke Senyè. Ou menm ki t ap viv pawòl sa yo, ou menm ki t ap beni aswè a, ou menm k ap mete sèl nan nanm ou, e pou vè pa pran w, la mwen frape men w pi fò pou Lesenyè aswè a. Ke Bondye beni w pou pawòl sa w sot tande a. Ke Bondye chanje lavi chak moun ki te nan sitiyasyon ke syèl la potko jwenn li, ke Sentespri potko travèse l. Ke Bondye soufle sou ou aswè a. Oh non, oh non, oh non! Nou beni non Lesenyè aswè a. Kidonk, e mwen te deja di nou, e mwen t ap mennen evanjelis la, mwen te di pastè Jean Rodès sa, e se li sa. Alò, nenpòt lè nou ta bezwen l ankò, n ap kapab jwenn li. A la glwa de Dye. Kidonk, m sa di.